E sa k pou rive Fednaelle? E sa k pou rive Fednaelle ak lame li a? Li renmen moun twòp. Epi fanatik li yo menm, yo renmen bay moun views twòp. M te pale l, m te pale l, m te di l li fè twòp byen. Kounye a la li al pran Lion, l al fè l rekonèt sou rezo sosyo yo. Fè Lion fè it, fè Lion woule premye machin nan vil. Epi tou, poutèt yon ti mesaj Lion wè sou telefòn nan, li gentan al avili l sou rezo yo. Yon mò ki fout mouri depi 3 zan! Nou fin fè antèman l, nou antere l pou li. Men aprè 3 zan, yon vizyon fout redi travay pou jwenn. Kareman, ou al resisite l jis nou leve l. Pou nou fout ba l vizibilite sou rezo yo. Kounye a la, ou fout bon nèt kounye a la, ou nan bay zonbi views. Ou pa wè l tèlman santi l gen 2 a 3 moun k ap gade l, avan yè la, l al blaze non ti chanm kay Bahamas ak lòt bouda plastik la. Kounye a li rive la epi di, kòman nou ye? Epi nan 21 moun ki te la yo, 9 sèlman t reponn li. Paske lòt medam yo yo menm, se krèm yo t al achte. Bon Black la, kiyès ki mò resisite a? Jenny Queen la. Wal fout!